Bonjour, bonsoir la famille, communauté Top 20 Info News lan. Ou konnen l deja, Top 20 Info News se je ak zòrèy ou. Nou pote yon lòt videyo sou zòn Fòj nan ribrik konnen zòn rekile komin Saint-Louis du Nord yo. Antouka, nou te fon premye videyo sou Fòj, men anpil moun tankou Woody, tankou Sendy Jean Paul, anpil lòt moun ki konnen zòn Fòj te di Top 20 fon pase nan mòn nan anlè a, epi w ap wè anpil bout miray ki rete sou zòn Fòj ke blan franse yo, yo menm, yo te kite. Ebyen, nou devan legliz Rapha de Fòj la, nou nan zòn legliz Rapha Fòj la. Tande non, zanmi m, moman fèt Sentàn nan prèske rive, kèlkeswa kote w sòti, nan depatman ke w sòti a, ebyen, ou ateri Ansafolè vin nan fèt Sentàn, zanmi m, pa gen lòt kote pou al enjoy ou, se nan VIP Bar and Barber. Vin pran bèl tchas ou, vin bwè ti byè ou, ti Guinness ou, gen yon bèl espas avèk tout sekirite pou enjoy ou nan VIP ki anfas plas Ansafolè a. E sipòte VIP, se sipòte Top 20 Info News, paske VIP Bar and Barber se sponsor ofisyèl Top 20 Info News. Antouka, nou nan zòn Fòj, jan nou tounen nan sijè prensipal nou. E la, lè m te rive nan espas sa, m ta pral kwaze avèk yon zanmi m, nou wè bèl fig. E m kwaze avèk zanmi m sa ki se moun Fòj ki di, ah, Top 20, e m pral mennen w. Epi nou kòmanse moute mache, nou te rive nan sitèn nan, nan zòn ki bay dlo a. Ebyen, nou te pwofite bwè ti dlo nou, mwen menm, ansanm avèk yon lòt zanmi m nan zòn Zabriko, se Vili, e mesye sa w ap gade ki sot bwè ti dlo la. Ebyen, zanmi sa se nèg Fòj ke l ye, se zanmi m. Ebyen, li di Top, jodi a m se gid ou. Antouka, misye t ap gide m, e se te yon jounen gide ke l te ye, paske mwen menm, m pa t konnen wout sa yo vrèman. Ebyen, nou te kòmanse rive nan mazi yo. Sa se yon mazi ki Fòj, ki moutre ke espas sa, se blan franse vrèman ki te ladan l, jan ke konstriksyon li menm li fèt. Antouka, gen moun ki di se nan zòn sa premye bank kolonyal la te ye. Èske se nan mazi sa ou di mwens nan yon lòt? E ke m pa t jwenn granmoun non ki aje ki te kapab eksplike nou zòn nan trè byen, men pòkont nou te pran imaj yo pou nou te kapab montre w kòman sa ye nan zòn Fòj la tou pre nou la. E m tou pwofite salye Woody Shop, Woody se afè pa m, kenbe la pa lage, Sendy Jean Paul, Pastè Kenan Jean Paul, e se afè pa m ke yo ye, konprann? E nou nan zòn lakay yo, se zòn lakay e Pastè Kenan Jean Paul ke tout bagay sa yo ye. M tou pwofite salye mesye Tifrayid ke m te fè. Sa se Vili, yon zanmi m, mesye a ansanm avè m. Jodi a li pa lage m yon pa paske manadjè Billy e pa t ka la akoz te gen yon bagay ki plis enpòtan ke sa ke mesye a t al regle. Men nou menm, nou te deplase pou nou te kapab al pran imaj pote pou ou lakay ou. Men jounen an li pa t fasil ditou, li pa t fasil ditou, ditou. Talè konsa ou pral wè Top 20 kòman sa te ye pou li. La nou te kite espas ke nou te premye ye a nan mazi a, ebyen nou parèt yon lòt kote la, nou wè la, e pil mazi yo ki nan zòn anlè a, ke blan franse yo, yo menm, yo te kite, ebyen mesye ki t ap viv nan zòn sila, te rele Fòj, se te yon blan franse, se te mesye Fòj, anpil moun konnen listwa sa, mesye Fòj se te konpè mesye Barlatier. E jounen an li pa t fasil ditou non, kote Top 20 t ap moute mòn, solèy, n ap transpire, antouka, e travay la li pa fasil, e vwala, nou wè Top 20 sa mouye tranp. Mouye tranp tonton. Men nou pa ka kanpe. E anpil respè pou moun k ap ede nou pataje, like, abòne. Epi pa bliye kite yon ti kòmantè pou di nou nan ki zòn ou vle nou menm nou ateri pou nou kapab pote imaj ba ou. Pandan ke w ap solisite zòn ou, pa bliye ede nou ekonomikman, paske nou bezwen mwayen lè n ap deplase pou nou kapab deplase. E m gen 2 gid ki t ansanm avè m. Tout moso miray sa yo se moso miray lakay blan franse yo te kite. Anpil bout miray. Men yo, e vwala. Oh waw. E la nou anndan Fòj toujou. Nou anndan Fòj. Nou yon pye bwa. Mwen m pè, m manke kouri. Pase mwen menm pè wi mwen menm. E vwala ti dlo ap koule la, byen fre. E la se te yon sitèn ki te la, men ki pa itilize ankò. E dlo a pase lòt kote. E la nou nan yon lòt pozisyon anndan Fòj menm. E moso miray gen moun ki di se la e bank kolonyal la li te ye. Ebyen, èske se vre? Bon, jan nou wè l fè a, petèt li kapab se li menm ki te bank kolonyal la. E vwala, nou wè, l ale byen lwen, byen lwen, men lajè ke l te ye a, e byen long, se yon kay ke li te ye. E pa deyò, ou pral wè mach eskalye pou te kapab monte, men ti pòt m wè a, sa te vrèman jennen. E yon fason, bon, son di son fenèt ke l te ye, e son fason pou moun yo te kapab pran sèvis. Se te bank kolonyal ki te genyen sou zile Dayiti. Antouka, jan w gade la, son mach, yon mach eskalye, men ni, se pou t al nan yon vid ki la. Ok? Antouka, jan w wè l la, nou, zòn Fòj, katriyèm seksyon nan komin Sen Lwi di Nò, avè nou Top 20 Info News, ebyen, ou konnen l deja, nou se je ak zòrèy ou. E la, se dezyèm pati, dezyèm pati, ann di, konnen zòn rekile komin Sen Lwi di Nò, se dezyèm pati Fòj la. Nou te fè premyè pati a, nou te pase nan wout yo senpleman pou n te rive nan pas Lavomi an. Ebyen, kounye a la, nou twouve nou, moso miray sa a, se legliz advantis ki te genyen sou sòl la. E m sonje, m jenn timoun, manman m konn vin lopital avè m nan abitasyon René. Ebyen, legliz Morija de Fòj la, se la li te loje tou piti apre sa ki ta pral konstwi Zabriko. Se konsa sa ye. Yes, sa se legliz la. Sa se legliz la. E la blan yo te konn vin legliz, legliz yo. E li te rete pou legliz advantis Morija de Fòj la. Ebyen, n ap avanse e pou nou ale nan abitasyon René. Abitasyon René, tout moun te konnen Doktè René e te konn ap bay sèvis. La tèt mòn yo byen vèt, byen bèl. E lè m timoun yo konn ban m manti ke anlè la, se la e gon kay, se kay djab. La nou nan abitasyon Mesye René a, nou konnen ki genyen anviwon 5 an, se sa, depi li mouri. Antouka, nou di w mèsi e paske ou toujou la pou sipòte nou. Se toujou Top 20 Info News, nou se je ak zòrèy ou, n ap toujou la pou nou pote imaj pou ou. Men pa kont, ou kapab sipòte nou ekonomikman paske travay la li mande. Men, wè, mesye a gen 5 an depi l mouri, se te premye desanm 2000, se te mesye René Jean Louis. E pa kont, jan n di l la, ou kapab sipòte travay la, ou kapab tape 38 28 08 14 pou antre an kontak avèk PDG Top 20 pou kapab sipòte. Men kòman n te ye, nou nan lakou, nan lakou zanmi nou, frè nou, Roody, se Roody Shop. M pran plezi pou m salye Sista Joanise, madan Roody. La, nou nan bitasyon, nan zòn nan, manmi avè nou, men nou pa t gen chans pou n te pile non. N ap tounen pou n vin fè pile a nan bitasyon an. Antouka, e tout gwo festival ou tande ki fèt zòn Fòj, ebyen, e sa w tande a, se Roody ki toujou fè yo. Antouka, mèsi, mèsi, mil mèsi. Pataje, abòne.